Mesye, depi maten m la mesye m poko janm ka jwenn yon nèg mesye. Epi m bezwen gen kontwòl zòn nan. M bezwen gen kontwòl zòn nan wi. Fò m jwenn de twa moun avè m pou nou kontwole zòn nan. Paske gen anpil bagay k ap pase nan zòn nan la, m bezwen kontwole yo. Kiyès? Antre! Kote zòt la? Depi zòt la. Kòman zòt la? Hey! Kote zòt la? Kòman kote zòt la? Poukisa w di sa? Sa vle di, m nan kay la, m pa ka pou sòti? Ah ok, m on nèg k ap vini, m ap tann. Yo, m pale w papa, m pale w. Mwen menm? Ou deja wè so menm monchè, apre w menm kiyès k ap pase la ankò? Gen la. Gen papa. Yo, nan zòn nan w abite menm. Poukisa ou poze m kesyon an? Yo, fon ti chita la papa, fon ti chita. Yo, ban m di w yon pawòl. Ok, ban m di w. Non, avan bagay sa, e pa bagay sa m t ap tann pou m pale la. Talè konsa m ap sòti. E pa bagay sa m t ap. Ban m di w yon bagay. Sa konn Stéphanie sot fè? Bon, di m. Manzè vini, manzè vini, li jwenn m ap jwe gita, li chita bò kote m. Kounya, manzè ban m, m chita. Manzè vin chita kote m nan. M wè li chita, m pa okipe l. M gentan konnen bagay legliz li pral pale. Sa w konn manzè? Manzè foure men l nan valiz li, manzè pran yon chan. Chan? Chan d'espérance, li di m konsa, o. Sa ou fè l? L ap chante pou m jwe pou li. Ou konnen m pa demere a bagay sa mwen. M konnen ou mwen avè l ki konn al legliz. E kòm ou di m poukisa kesyon an, monchè sa k fè m poze w kesyon an, e paske e m wè on pakèt bagay m sispèk k ap pase nan zòn nan, e m bezwen gen kontwòl zòn nan. M bezwen gen kontwòl zòn nan. Ah monchè, yon renmn kontwòl pou achte menn. Y ap pale bon pawòl avèk nèg la, nèg la ap bay menn. O yo, an palan de sa menn, Se tankou m ta fè baz la menn ou ta ap mache nan lari konsa menn. M pa ta swete pou w ap mache avèk bwason nan men w bay tout lari w ap bwè non menn. Ki baz, ki bagay baz la di m la? Yo, èske m pa di w ke m bezwen gen kontwòl zòn nan? M gade manzè, m di, m di poukisa w pran m menm? Sa vle di chak jou ou la, ou la, ou la nan kò moun nan ou bagay legliz, legliz, legliz. M di konsa, o, tankou la, e si m nik vire la, pandan m vire la, on nèg pran nan figi m. Sa vle di akoz de legliz la m pa ka remèt li kou a. Mwen men sa k fè m pap janm al legliz la. Sa m pral fè legliz? Nou m kwè mwen avè l te toujou ap pran ti pòz nou oh nou se sè, nou se frè, nou pral legliz. E pa pran ti pòz. Kisa? Moun nan pi gran deja. Li pi gran, sa m fè pou li pi gran. Gon pi piti ki pi fò pase yon pi gran, ou pa konn sa? Ok, ok, bon m esplike w, bon m esplike w. Dayè mwen, kòm ou poko di m se nan zòn nan w abite, men, e, menm lè e pa nan zòn nan w abite, e, m ka, ou ka akonpanye m nan sa m ap fè a. Monchè, e, m bezwen, e, de twa moun akonpanye m jis pou nou ka kontwole tout sa k ap pase nan zòn nan. Sa vle di se yo ki dirije zòn nan? Non, m poko dirije zòn nan. Men m bezwen dirije zòn nan. Paske m bezwen gen kontwòl tout sa k ap pase. Depi gon bagay k ap pase la, m sipoze konnen l. Kèlkeswa sa k ap pase, m sipoze konnen l. Èske, ok, èske se nan zòn nan w abite? Se nan zòn nan m abite. M rete pi ba la. A, enben si w wè sa monchè. L ap pi bon pou mwen, mwen. Ret la wa wè. Men, e sanm ki gate la ankò, pandan nik fon vire, li nik fon vire, e soti m nan la soti la. Sa w di l? Kòman sa m di la? M pa jwe pou li kounya. Bon, men fin jwe ak gita nan men w, se ke w t ap jwe pou li. M pa jwe pou li. M pa jwe pou li. Bon kounya la, lè l wè m p ap jwe pou li vre. Telefòn li sone. Li sòti? Li sòti. Kounya la men, men tèlman m nève men, m t ap tann li vin la m sòti paske m pa vle kite pòt la ouvè. Ebyen m ap vini men. Ebyen ok. Ebyen ok. A w ap chare m. M ap vini frè m. Kounya tout jounen bagay legliz. Kès kès ou te anvi al legliz la? Mwen? Anben, e pa gen pwoblèm, kòm ou di m e nan zòn nan w abite, pa gen pwoblèm, epi e m ap pran nimewo, e m ap rele w. Kòm e m pa gen telefòn sou mwen kounye a non. Men m ap ba w randevou. E vin tann mwen e ou konn espas pi ba? Ok, vin tann mwen la. Wè depi w vin tann mwen la, e m ap vin chèche w epi e pou m ka pale w plis, pou m ka pale avè w plis. E kòman n ap jere bagay yo. Ou konprann men? Men ou pa di m kijan w rele non. Bon, e bon, m a gentan di w, m a gentan di w. M a gentan di w. Men ou menm tou, ou pa ban m non. Non mwen rele Widy. Widy? Anben ok, m a gentan di w kòman m rele. Yeah, baz. Yes, yes. Yo, m pale w, m pale w. M pale w. Kòm m wè ou s on moun ou vrè, ou pale avè m trè janti, monchè, non pa m se Kerlens. Kerlens? Yeah. Ok, pa gen cho. Yeah. Misye, la a, m pran premye. Mwen Woodneva, e poko sa di, m pap janm al legliz e m pa kwè m ap janm ale. Jis m al mouri. Bon, m ap fouti kouche. Yo, bon. E, m rele w, e, paske, e, m wè gen anpil bagay k ap pase nan zòn nan. E m bezwen gen enfòmasyon de tout sa k ap pase nan zòn nan. Enben, ou anvi fè moun tounen jounalis ou la? Monchè, ou kòmanse ap mal pale menn. Sa k fè? M poko menm fin esplike w menn ou gentan ap di konsa w ap fè moun tounen jounalis menn. Ok, bon m di w. E, èske w pa ta renmen pou zòn nan gen yon kontwòl? Wi, e tout zòn ta renmen sa. Ah, ou ta renmen pou zòn nan gen yon kontwòl. Monchè, se solisyon sa m ap chèche jwenn. E, nan sans sa, m bezwen de twa moun ansanm avè m e pou nou ka kolabore nou ansanm pou nou ka met kontwòl sou sa k ap pase nan zòn nan. Pase, pafwa, gen de bagay k ap pase nan zòn nan m pa ka fin imajine. E èske w ap dakò pou akonpanye m e pou nou ka gen kontwòl zòn nan e pou nou met kontwòl sou tout sa k ap pase nan zòn nan jis pou yon mal, pou yon move bagay pa pase nan zòn nan jis pou pa mete nou nan pwoblèm? Ki kote m ye la? M pa konprann. Oh waw. Woodneva. Oh. Sa k ap rele m la? Jodi a m chwazi w. Se poutèt m pa t al legliz la. Non, sa w panse a e pa sa. Kisa? Jodi a m chwazi w pou sèvi m. Sèvi? M pa konprann. Èske ou tande? Poko fin tande. Jodi a m chwazi w pou sèvi m. Kiyès k ap pale avè m nan? Bondye? Si se Bondye k ap pale avè m nan, enben konnen m pral legliz. Paske toutan sè m nan ap di m al legliz, mwen m te toujou panse Bondye pa egziste. Non, se pa Bondye. Se mwen menm menm ki pa vle w al legliz. Le jou w ta al legliz, m ap tou pran w. O! Ki kote w pral mete m? Nan paradi m pral viv? Ok, sa w di a la li bon vre. Men kòman w anvi fè sa? Bon, fason m ap fè l la, se yon baz n ap fè. Men baz la, m pa deside met gason sèlman ladan l non. Baz la ap gen fi ladan l. Gen yon jenn fi deja w pale avè l? Bon, si se pou fi, menm lè m poko jwenn fi deja, men m ap chèche aranje m. Pou m wè si m jwenn kèk fim pou m met ladan. Non. Se mwen menm menm k ap chwazi. Le jou ke ou al legliz, m ap pran w. Mwen pral viv avè w nan yon forè ki rele Mawouj. Mawouj? Oh, lè fini tout pa fè m wè w. Ou vle wè m? Bien sûr. Ou gen kran pou wè m? Wi. Leve tèt ou. Oh, a pa yon moun ou ye? Non. Se pandan m t ap pale avè w la m twò frekant ki fè m parèt nan sans sa. Apre de jodi ou pa gen dwa janm wè m nan sans sa ankò, oke? Se vre? Wi, wi. Bon, e, an palan de sa, nou pa gen twòp, m p ap twò rete bagay sa yo paske, e, m gen bagay lakay mwen m pral regle, e n a gentan pale plis sou sa. E, kòm, m pa gen telefòn sou mwen, non, m pa gen telefòn sou mwen. Ok, pa gen pwoblèm, e, n ap pale. E n ap pran randevou nan ti espas ki pi ba. M konnen sa sa va, men w pa di m kijan w rele. E, kijan m, ok. E non pa m se Kerlens. E ou menm? Mwen menm se Mike. Ah, ok, pa gen, pa gen. Ebyen, ok, pa gen cho, n ap regle tout bagay. Yes, yes. Men kijan w rele? Non, ou poko ka konn non m. Avan w konn non m, gen anpil bagay pou fè. Oh, ki jan de bagay konsa? Se jan w wè m di w la. Ou tande sa m di w la? M p ap ka pran tan ankò non. M ale. Men sonje m di w konsa lè m ap vini m p ap vin nan fòm sa a, oke? Oh, ou ka di m nan ki fòm w ap vini? Non, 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 non. Ou poko ka konn sa. Kèt! Gad yon vizyon m fè mesye. Waw. Vizyon sa pa bon pou mwen menm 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 menm. Jan m wè a, si se konsa, m p ap ka ret konsa non. M p ap ka ret konsa. Fò m di yon moun bagay sa. Kèt, sa m wè a, èske se verite? Mesye oo! A misye fè. Misye rele m. Yon sèl pawòl sere l ap di m, yon travay l ap bay mwen, jan peyi sa di la. Misye di m konsa oo, l ap fè bas. Kòm bas la t ap bon mwen tou. Sè m yo kenbe m twò di anndan kay la pase sa non, yon legliz, yon sesi, yon sela, m pa pran sa ap fè bagay legliz yo a mwen.